Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye? Se atis Liline, jodi an mwen vin pale ansanm avèk nou de imigrasyon. Nou konnen mwen menm m pa janm pa pote ti enfòmasyon sa yo pou nou. Mezanmi, bagay la dejenere nan men nou. Bagay la vin anpil nan men nou. Jan nou wè bagay lan la, nou pa ka sipòte ankò, mezanmi. Bagay la di, bagay la di, bagay la bay vant fè mal, tèt fè mal, tout doulè nan kò. Mezanmi, Louis Abinader pa deside ban nou ti papye a. Li deside pou l mete plis machin. E li fè konnen si l te gen 20 machin ki disponib pou nou, pou l voye nou Ayiti, olye de sa, li prefere mete 10 sou li ankò pou l voye nou Ayiti. Li di se peyi li a li vle pou nou pa vin ladan l. Li vle pou nou tout ale nan peyi nou, pou nou kite peyi li pou li. Mezanmi, tande ak wè se de. Louis Abinader di l ap voye tout Ayisyen nan peyi yo. Li pa bezwen moun nan peyi li. Li nou enpeche li nan peyi a mezanmi. Bagay la mare 14. Kisa n ap fè nan ka sa mezanmi, nou menm Ayisyen? Men demen lendi an, bagay la ap anpil, bagay la ap tris anpil, bagay la ap anpil nan men nou. Kisa n ap fè mezanmi? Jodi dimanch lan la, men sa ki pase. An nou swiv ansanm avè m videyo sa k pral pase a la. Vaya, mira cómo que van. Todos los camiones full. Dos, tres, cuatro, full. Esto es aquí en Baní. Se está trabajando.